Westside Rap. Ou se fòs mwen lè kè m kraze, ou se trezò m lè m ap chèche, ou se tout pou mwen. Ou te ban m yon bijou presye, si m kite ou m ap egare. Ou se tout pou mwen. Lanmou di e sen, Jezi, Agno Bondye. Lanmou di e sen, Jezi, Agno Bondye. Wewe, m pale w men. Ah, m rele w vin non men. Ah, m pale w men, y ap rele misye men. Ou konn sa k fè m ap avanse paske m te rele w atansyon sou sa deja, fason n ap rele. Mwen se frè James. Men paske avan yè m te wè bib nan men w, se sa k fè m ap avanse. Bib nan men? Sa misye ap di la? Bondye beni w. Men baz, m pa pran nan men moun sa yo. Ou konn sa k fè m vini? Paske m te wè bib nan men nou. E sa fè m plezi, sanble nou aksepte Jezi menm jan avè lòt konpayèl nou yo. Ou te wè bib nan men m menn? Wi, paske tou dènyèman m wè bib nan men nou. E fè rapid paske lè sèvis legliz mwen rive, m rapid. Si w rele m la, si se pou m priye pou ou, paske avan yè m wè bib nan men nou. Se pa pou sa m rele w frè m. Kite m pale non, bon m rele w, kite m pale menn. Paske w malfektè, w panse kòmsi nou pè w, nou pa ka pè w non menn. E nou k bay zòn nan wi. Pa kote bò kote m non menn. Malfektè konsa m pa ka bò kote yo. Bon m di w bagay menn. Men poukisa m rele w la menn. Se frè James, se frè James, se pa menn, se frè James. Ki bagay frè misye ap di m la? Mwen konsa m pale nèg la. Ah ou rele m pou pale anpil tankou dènyèman, m prale paske se legliz m prale, m di w sa deja. Kite m pale frè, mwen pa gen anpil tan afè a tou bagay mwen m pral regle. Ban m di w bagay menn. M bezwen jodi a pou di m ki pren ou pran, èske nan monn envizib ou t al pran pren sa, di m ki kote paske m pa ka, nou pa ka tire bal sou ou menn, nou trible w avèk bal menn, ou pa pran, di m sa k pase, premye fwa sa rive nou menn, depi dat n ap tire moun menn, se premye fwa nou tire bal sou yon moun menn, li pa pran menn, sa k pase, di m ki pren ou genyen m ka pran l tou, di m sa k pase menn. Sa vle di dènyèman, lè mwen te wè nou anba a, mwen wè Bib nan men nou an, se blofe nou t ap blofe moun avè Bib lan, nou pa asepte Jezi tout bon vre? Ou te wè Bib nan men m? Sa mwen nan men m. Lòt zanmi k te avè w la, m te wè l gon Bib kenbe nan men l. Se sa k fè m te salye nou. Aprè sa mwen pa t ap janm salye nou nan wout. An di w bagay baz. E! Tande, tande, tande. Alelouya. Bondye, m panse m ap rive anreta. Je misye, je pa manke pa chèch papa, w ap di alelouya. Malfektè tankou pran pòz met vès sou ou. Tout glwa pou ou, Senyè. Ap di alelouya. Yon kesyon. Bondye wè nou wi. Men yon kesyon. Poukisa nou anvi touye m? M panse m te nan mond lan ansanm avèk nou e mwen asepte Jezi kòm sovè pèsonèl mwen. M ale ki kote ki gen lavi a. Mwen soti nan fènwa, m ale nan limyè. E m pa ka wè nou menm koulye a nou mande m konsèy ke nou soti Ayiti nou bezwen travay. Kisa n ap fè pou nou ka fè gen lajan. Mwen ba nou konsèy. Men koulye a nou anvi touye m, m pa konn poukisa. Ou ka di m poukisa nou anvi touye m? Èske di m poukisa mwen m pa wè pou ki rezon la? Yo, zye w chèch anpil wi menn. Kounya ou gen kè wap di konnya ke poukisa nou anvi tiye w. Pandan se tan te sipoze mouri deja. Hein, ou te sipoze ap pouri anba tè deja menn. Pou ki rezon? Kèt menn. Imajine w menn, nou pa ka gen baz nou ap fonksyone byen pwòp depi dat nap fonksyone menn, nap fè ti misyon nou byen pwòp. Ou pase anba pa anba menn, Wa bay nèg yo kòb menn, ou fè nèg yo kite baz la menn. Men kounya nou gen misyon pou nou fè menn, nou gen patwòn nou la kap tann misyon pou nou ka ranpli, nou pa ka ranpli kounya wa di konnya ke oh poukisa li tiye yo menn. Kyèt menn. Ki nèg mwen bay kòb anba frèm? Ou bay nèg, paske m konnen ke ou pa yon bon pwotestan vre menn, ou pa yon bon levanjil vre. Se kòb ou bay nèg yo pa anba k fè ke yo konvèti. Paske mwen pou valè pwotestan nou tiye deja. Zanmim, zanmim, tande, tande. Mwen pase nan yon kote mwen wè 6 jèn gason chita, mwen di yo ke Jezi renmen yo, yo asepte, yo konvèti, yo asepte Jezi, yo ale legliz la. E mwen pat bay kòb anba, ok? Levanjil pa preche pou lajan, dakò? Ou twonpe de sa wap di a zanmim. Se pou sa w kanpe m la a? Anlè mwen wè bib nan men w avan yo pat janm asepte Jezi tout bon vre. Asepte Jezi misye ap di la menn. Kounya Repanti. Ki bagay misye ap di la? Repanti. M toujou di nou sa repanti. Frè m, e si w wè l pi nesesè pito fè m priye pou ou koulya. Priye. Paske vi w an je. Malfektè tankou. E nou konnen nou pap janm ka touye m. Depi pèmisyon Bondye pa bay pèmisyon nan syèl la nou pa ka touye m. Malfektè tankou pwopòz pwotestan an ou pa ye baz met ti vès. Valè pwotestan m tiye deja. Se pwotestan ou te ye vre, ou t ap mouri deja. E djab ou ye. Se pwotestan ki konn al chofe ban legliz men yo pa t janm sèvitè Bondye. Se djab ou ye. N ap pran w kanmenm tande baz. N ap pran w kanmenm. E pou sa w rele m la? Mwen poze w n ap pran w kanmenm. Ou te mèt malfektè kote w te ka sòti n ap pran w kanmenm tande. Jezi renmen w. Wè talè ou sot di yon bagay ou mande m ki pren mwen genyen mwen pa pran bal. Èske ou konnen sa ki avèk mwen an li pi fò pase tout. Ou wè tout bagay mistik kenbe zam ou konnen ou pa ka fè anyen sa k avèk mwen an ki se Letènèl dèzame li pi fò ke tout bagay. Ou sot mande ki pwen mwen te genyen ki fè mwen pa ka pran bal la, li pa lòt. Men pwen an zanmi m. Ki se lapawòl. Lapawòl epi achte yon bibli lapawòl. Kisa l ye? Li di nan Sòm 23, L'éternel est mon berger. Quand je marche dans la vallée de l'ombre et de la mort, je ne crains aucun mal. Car il est avec moi. Bondye avè m, frè m. Ok, ou pap janm ka fè. Ou mèt di tout lòt zanmi w yo ke yo pap janm fè anyen. Wè si w vle pwen an, ou mèt kenbe sa. Wè lè mwen menm m ap mache, m pa pè anyen paske m konnen Bondye avè m, tout zanj yo antoure m. Ou mèt kenbe sa nan men w, se sa ki lapawòl la. Sa w ap di m la menn? Wè pou m di w bagay. Wè mwen menm, ou konn sa m pral ba w kenbe mwen menm? Ou konn sa m pral ba w kenbe? Alelouya. Se 3 plon m pral fout ou nan tèt ou, e li m ap ba w kenbe an de baz. Se li m ap ba w kenbe. Men o non de Jezi, ou enpwisan e ou pap kapab frè m. Wè lè jou nou pran nan baz. Wè. O non de Jezi, ou ka eseye lonje men w sou mwen ou pap kapab. M pap pale baz. Gras Bondye kouvri w. E trè byento se pou w al pote temwanyaj ou legliz la. E m konnen w gen pou konvèti baz. Bondye beni w. N ap kwaze baz. Ou se Alfa, Omega, le kòmansman e lafen. Mwen egzalte ou, Senyè Jezi, se pou non ou. M pa konn sak pase mesye sa yo la non menn. Pou dat map tann yo la. Genlè pap vini ankò. Chak jou map rele Jimmy m paka jwenn li menn. Banm fon ti tann toujou. Zam mwen nan men yo, mesye yo pa janm rele m pa wè yo, map rele yo m paka jwenn yo. Sak pase nou menm mesye? Carlo, e pale a patwon an non. Sak pase? Tout bagay ok? Bon, patwòn, bon, e tout bagay ta sipoze ok, vrèman. Paske m konnen ke se repons sa w ap tann. Men, malerezman, e nou poko regle anyen pou ou. Kisa? Kòman anyen poko regle a? Sak pase menm? Bon, sak pase a, bon, se, kòman m ta di sa? Paske nou gen yon gran pwoblèm nan moman an la, ki trè grav. Paske, nòmalman, ou konnen ke misyon lan konplike anpil, pa vre? Se pa fòt nou, oke? Men, baz la gen yon gran pwoblèm nan moman an la. E ki pwoblèm baz la gen la? Bon, nou gen yon moun ki ap atake nou nan moman an la. Ki ap atake nou trè trè fò. Nou pa konnen si e kèk lòt baz ki voye l atake nou men l ap atake nou trè trè fò. Jimmy, sa w di nan bagay sa a? Patwòn, jan w wè Ricardo di w la, se konsa bagay yo ye. Bon, m panse Ricardo ap esplike w tout bagay. Talè, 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 m poko konprann. Kòman sa, èske nou pa fè tantativ oubyen se annik rete nou rete konsa, nou wè yon moun epi nou bay vag? Tande, tande. Bon, ok, patwòn, ban m fin esplike w, ok? Ban m fin esplike w, epi aprè, kòm se ou patwòn, e m konnen ke w bezwen pou misyon an fin fèt byen rapid, men se pa fòt nou. Kòm dabitid, tout bagay toujou byen pase. A chak misyon ke n gen pou n fè pou yon moun, li toujou byen pase, ok? Men kite m esplike w kisa k pase aprè, pou n konnen sa ke n ap fè, ok? Bon, moun k ap atake nou an, bon, se yon sèl moun li ye, ok? Li pran pretèks li se yon frè legliz, men m ka di w, kòmsi m ta di w, se yon malfektè. Men sa l ye, se yon frè legliz. Misye toujou a chemiz pantalon twal sou li. Ok. On bon lè, misye pase nan baz lan. Men, mwen a Jimmy pa t la. Sa se nouvèl ke n ap pran, ok. Misye pase nan baz lan. E ou konnen ke lè nou sòti, m toujou kite lòt mesye yo nan baz lan pou yo ka kontwole tout bagay. Paske mwen ak Jimmy toujou nan lari ap tcheke lòt bagay. Bon, menm kote an tou, e nou aprann ke frè legliz lan vini, li preche tout mesye yo nèt. Ok li preche tout mesye yo, li fè mesye yo koupe cheve yo, li fè tout nèg yo depoze zam, ebyen kounya la se sak pwoblèm nan kounya. Kounya misyon ke nou genyen an, ke yo ban nou fè a, kòm ou konnen se yon misyon ki konplike anpil, nap bezwen anpil nèg, e ou konnen ke gen nan mesye yo ki te la, chak mesye yo gen plas yo. Sa vle di ke Imedyatman ke yon moun pa la, e gen de misyon nou pa ka fè paske chak nan mesye yo sipoze la. Sa vle di mesye yo trayi baz la. Yo konvèti aktyèlman la se legliz y ap adore chak jou. Ki radòt konvèti? Yo trayi baz la. Egzakteman, sèl nou 3 k rete kounya, li pa kapab fèt. E ta sanble e mesye sa ki vin preche a se voye yo voye l patwòn. Se voye yo voye l, kounya misyon, li enposib pou misyon an fèt la, fò n ta jwenn lòt moun paske nou 3 sèlman pa ka fè misyon an patwòn. Kote manch mwen an? Bon, m t ap bliye di w sa, manch ou te ban nou yo kòmsi m ta di w yo pa vo anyen. Oh, madam Alicia. Oh, kòman w ye sè Djouna? Anfòm. Oh, ou pral legliz? Anhan. Ou sot nan douch. Anben ok. Anben, te m gentan prepare yon ti ji pou ou? Enben pa gen pwoblèm non. Anben ok. Anben ok sè Djouna. Ok, m ap rele w. Ok, m ap rele w pou vin pran. Ok, mèsi. Nou nik rale l sou misye, misye tèlman malfektè, genlè djab misye ap sèvi an, li trè fò. Misye tèlman malfektè, nou wè zam nan tounen bib. Banm Ki kaka? Li tounen bib nan men nou. Nou sezi. Nou tire sou li plizyè fwa. Banm montre w. Banm montre w. Mwen m sezi, se premye fwa bagay sa rive. Kòman w di m zam nan tounen bib la? Egzakteman, men ni. Men ni. Men ni. Zam sa, e li menm li te fè tounen bib la. Se li menm. Li fè l tounen yon bib nan men nou, nou sezi. Men sa ankò, sa e 9 milimèt la, nou tire depi se bal. Talè, nou serye? Wi. Bagay serye n ap di w. Sa ankò 9 milimèt. Yon zam chè sa ye wi. Yon zam mwen depanse tout lajan m ladan. Yo eseye l ban mwen. Wi, malerezman, but m jan ka di w. Monchè, fò m ta wè aksyon sa a. Wi. N ap eseye? Talè, talè. Non, oh, mezanmi. Non fòk mwen eseye pou m wè. Non patwòn, se paske misye gen pren patwòn ki fè ke nou li pa pran nan bal yo, men li bon. Li tire wi. Misye se yon djab an pèsòn li ye. Wè, men 9 milimèt la ankò. Nou tire depi se bal ki gen ladan l sou misye li pa pran. Bon, nou pa konn sa pou nou fè. Misye se yon malfektè li ye. Nou pa konn sa pou nou fè, but. Ebyen nou poze. Kòm mesye yo gentan fè, yo gentan trayi nou, mwen m ap jere sa. Bòs la, kòm m pa konn kisa w pral fè bòs la, men kòm m konnen w bon nan mistik, mwen ide pa m pou ou bòs la, se al monte zam yo bòs la. Non m ap jere sa. Wi, s on bèl ide. M ap jere sa. Paske fòs dyab misye genyen an, fòk nou gon fòs dyab tou pou n ka konbat avè l. Paske nou pa ka, Paske nou pa ka parèt sou misye konsa, bòs la. Senp konsa, non. Nou eseye plizyè fwa. Oh, gentan fini sèvant? Oh wi. Anben ok, men ti ji m te prepare pou ou. Oh, mèsi anpil. M pral rapid wi paske m konnen lè legliz la gentan rive. Ok. Oh, mèsi Jezi Kri. M pran ji a non sèvant. Bwè l talè m ap fè w ti priye anvan. Ou konnen pa gen anyen ki fèt san lapriyè. Ok. Oh, tout glwa se pou ou Jezi Kri. Mèsi Jezi Kri. Mèsi Seyè. Beni Madam Enock, beni ji sa Seyè, ke ji sa Jezi Kri de Nazarèt, nou mande w pou ji sa beni o non de Jezi Kri, nou pral bwè Seyè Dye. Mèsi Seyè, beni madam Enock. Amèn, amèn, amèn. Pa fè bagay ban mwen Jezi Kri de Nazarèt. Amèn, amèn. O non de Jezi Kri, nan bwè l nan non Papa, Pitit la, Sentespri. Amèn, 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 tout glwa se pou Jezi Kri. Mèsi anpil madam, mèsi anpil. N ap wè pita paske mwen gen legliz ak tèl. Ok sè Djina. Antouka pa gen pwoblèm ti mesye m ap jere sa. Epi pwochèn fwa lè m rele nou nan telefòn pran apèl la. Paske m kanpe la lontan m ap tann nou. Nou pa ti fè pi moso, te menm di sa. Pa enkyete w patwon, n ap jere tout bagay. Sa fè m pa reyaji paske vrèman vre gen moun ki mistik, m pa reyaji ansanm avèk nou. Men lajan m deyò. Nou pa gen pwoblèm patwon. Antouka degaje nou, m ap jere sa pou nou ban m sèvis. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bèl ap jere. Patwòn, wè lè w al kay bòkò a patwòn, di yo pou yo mete yon bon pren nan zam yo wi, paske depi n parèt pou n ka elimine misye. Pa gen pwoblèm, m ap jere sa. Ok patwòn. Jere tout bagay pou nou patwòn. Nou ka ba w sèvis. Ya pa gen pwoblèm. Ebyen ok, ok patwòn. Pa gen pwoblèm. Tande sa m di nou an. Lè m rele nou, pran apèl la. Paske wè lajan m, depi lajan m deyò m chimè. Nou pa gen pwoblèm. Kòm mwen pa fè plis tan deyò ankò. Depi ke yo moute zam yo pou nou, n ap tribe misye a bal pou n ka jere misye. Nou va ba w bon sèvis patwòn. Men pa gen pwoblèm non. Ebyen ok, n ale. Ok. Kot malfektè sa soti? Bon mwen menm m pa kwè nan bagay sa. Yes! Wè, li pran kach, li bwè tout! Fini avè w anndan kay la. Ah ok, mete pyès moun ki te vin bay fwaye m pwoblèm. Men si l te ka gentan tou mouri kote l te ye a, e sa k t ap fè m byen, ki pa vin la menm. Antouka, m pral tou rele Lovely m di l sa. Oh, m pran l. Kèt menn. Kot malfektè sa soti? Wè mwen menm ki chèf zòn nan, mwen k pa sipoze pran nan bal. Kèt gon lòt moun ki pi fò pase m merd. Antouka m ap jere misye. Kite m pale avè yo m ap jere yo. On misyon m panse ki fin regle deja menn. Nèg yo pa banm anyen ki serye. Piga mesye e pè yo pè tou non menn. Antouka, kòm nou pale deja. Alicia! Alicia! Wi? Oh, ou te la? Oh, Lovely! Vini sista, vini! Kounye a m di m pral rele w, ou pa manke renmen non kòkòt. Kòman w ye? Nou la. Chita. Ah, m te nan zòn nan la, m di m tou pase wè w. Nou gen pawòl pou nou pale. Kounye a la m ta pral rele w wi kòkòt. Antouka, wè bagay ou te ban mwen an, pou m te ba li a. Talè a m sot mete l pou li la pandan l pral legliz la. Gade, li bwè tout ji a. Vrèman? Li pa kite yon ti kal menm, li bwè tout. Ou byen fèt pitit. An ou mete l ba li? Oh, sa m t ap tann pitit. Ay, bagay sa tèlman bon cheri m nan. Li ka, bon li ka menm pa menm gentan rive la. Li t ap byen bon. Paske pitit m pa ka tolere moun vin kraze fwaye m. Oh, oh, e sa m ta anvi di w tou. M konnen w p ap ban m manti. Oh, oh. Epi je chèch la, li di l pa rekonèt ou wi. M pa di w li t ap gentan di w sa. Oh, e pa sa ti pa bon l te ye. Epi li parèt vini tankou yon ti sen lè l nan lari a, tankou se yon ti sen ki pa ka kraze yon ze. M pa t gentan di w sa. Antouka, m tou fini ansanm avè l papa. Ok. Pèsonn kraze fwaye m pou mizè m pase a mari m. Antouka, byen jwenn, byen kontre. Epi tou byen fèt pitit. Paske si e mete w te al mete l deyò la, ou pa konn kisa l te ka fè rive w, li te ka fè ti kele bat ou. Anben, pou tèt sa, m tou fini avè l yon fwa. Yes, ou byen fèt cheri. Li al tou pa tounen. Li pap janm fè sa ankò, li pap janm kraze fwaye moun ankò. Li ka tou pa tounen la. Men lap tou mouri kote pou l. Li tap pi bon. Alo? Yo, sa k ap fèt freo? Mwen trè byen gras a Dye, e ou menm frè pa mwen? Apa nou poze, nou poze, kòman bagay yo ye pa prèske nan? Tout bagay byen avèk Jezi, bon fòk mwen di w sa, e kounye a m pa nan mond lan ankò, m pa deyò ankò, but. Alo? Ah bon, fòk mwen di w sa frè pa m, e bagay sa yo m pa fè ankò non, paske kounye a m asepte Jezi kòm sovè pèsonèl mwen, m pa fè ak travay sa yo ankò non. Ki bagay asepte Jezi wap di m la, Jezi ka ba w kòb pou w met nan pòch ou baz? Pa kite moun ba w pawòl pou w asepte Jezi tande frè m. Frè pa m, bon m di w yon bagay, depi w asepte Jezi nan lavi w, Tout rès sa k ap vini yo, y ap vini kòm degi. Sa vle di depi w fin genyen nan lavi w, w ap jwenn tout sa w gen bezwen nan vi w ankò. An pasan, ou konn poukisa m te vin la? Wi, pale. Yon ti kòb m vin mande w prete la, pitit. Kòb ou vin mande m prete? Bon, avan w ap pale m, jan w ap byen pase a nèg la, ou te jwenn kon. Nèg pa lage pye l, pitit. Li kite m nan kay la pou kont li. Men, nèg la gentan ale. Ou di si nèg gentan ale. Nèg la ale, li kite m nan kay la pou kont mwen, m pa konnen sa m pral fè pou m peye kay sa. Bon, anben, ou cho wi. M deja p ap travay, m pa konnen kisa m pral fè. Kounye a m te vin kote w la pou prete m yon ti kòb paske m tèlman razè la, menm kòb pou m manje m pa gen. M pa gen kòb non kòkòt. Ou konnen mari m nan se travay di yo pa menm byen peye l menm. Okontrè avanyè li ban m yon kòb sòl mwen se rad m achte ansanm avè l. M pa gen yon goud ki rete. An ou ap byen fè l, li ba w kòb sòl ou achte rad avè l. Oh men e li k pou ban mwen? Tèt chaje. M pa gen yon goud la kòkòt. Antouka kòm ou di w pa gen, m tou pa rete tou m ale pou m wè si m al tcheke yon lòt moun. Anben oke sista, n ap pale nan telefòn. Dakò pa gen pwoblèm non cheri. Anben m pa gen non cheri, sa k fè m pa ba ou l wi. Pa gen pwoblèm madanm, pa gen pwoblèm. Anben oke kòkòt, n ap pale. Dakò. Oke. Ah ah Anvan yon tifi a vin la li di m l ap byen pase epi l gentan pa gen kòb. Hum limena sa yo m pa konprann yo menm papa. Men sa. Ah ou pa vin radote nan tèt mwen la, yo rele nèg la pou yo bal 50 mil dola pou lal fè yon misyon pou mwen lap vin pou l asepte Jezi. Pa gen fwa jere map rele yon lòt nèg. Anben ou mèt rele yon lòt moun frè m. 50 mil dola sa a li pa anyen pou Bondye paske e Bondye ki gen e Bondye ki bay lajan e li ki bay lasante pou travay. M ka travay Bondye ap bon mwen dakò frè pa m. Pase bòn aprè midi ke Bondye beni w. Ou tap byen woule machin, al fè oto a papa, ma rele yon lòt nèg. Mèsi frè m, ou mèt rele yon lòt moun. Mèsi, kounya nèg la bay, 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 kounya la, hein, m, kounya bagay sa pa pou mwen ankò, m pa nan bagay konsa ankò, di ke bagay, bay, bagay sa m depoze manch lontan, kounya e Bondye m ap sèvi bagay sa yo m pa nan pawòl manch ankò, piga moun pale m de manch, ah, kounya m ap panse la ki anba yo ye la, kijan Bondye ap fè wout mwen, kounya li vin rele w, bagay, bagay, non. Bagay sa yo pa pou mwen, kounya e konsa m ye kounya e konsa e sa m konn nan lavi m, m pa nan krap krap ankò, bagay sa yo fini, konprann, bagay sa yo fini pou mwen gras a Dye. Ki bagay sa nèg ap di 50 mil dola, ti bagay sa, e ti bagay Bondye ka ba ou, ka ba ou konsa konsa wi, ah monchè, ah. Frè Jacky. Oh! Apa w pale pou kont ou, mwen panse w fou wi. Non e pa fou non frè m, ou konnen. M rive m oblije kanpe ak gade w m wap Fè jès m panse e fou fou frè m kòman w ye? Mwen trè byen avèk Jezi avèk w frè. Kòman w ye konsa w pa pran nan kwazad la? Monchè frè pa mwen e kwazad la e bay ou konnen m prale ou konnen travay yo. Frè Jacky frè Jacky mwen di w sa deja frè Jacky ou wè lè w apèn asepte Jezi menm jan ou wè lè w fè jounen w ap travay ou wè w rive yon degre ou bezwen manje pou manje Se menm jan tou, lè w asepte Jezi, nanm ou bezwen nouri. Nouri se kisa? Se avèk pawòl Bondye. Fòk ou ale legliz chak jou pou w tande pawòl lan pou kapab nouri nanm ou. Se pa pou di w, yèswa w pa t nan kwazad la yèswa. M ap chèche, m pa t wè w te la. Jodi an, ou sipoze ale ankò. Ou wè li deja fè sizè, fòk ou ale, frè. Ou pa ka fout chita lakay ou. Frè James, ban m di w. Sa w di a se sa, men w konnen yè m vin sot travay ta, travay yo pran tout ti tan m nèt, sa vle di m pa gentan fini, m pral legliz la wi, ou konnen, travay yo pran tan. Frè Jacky, ou konnen ou se yon nouvo konvèti, fòk ou pa fè yon jou ale. Ou wè dyab la jwenn chans la, pandan w apèn konvèti a la, nenpòt ti ide pase nan tèt ou la ka tou rale w nan mond la ankò. Ou wè nenpòt sa yon moun wè, pandan ou gentan rankontre lòt mesye yo la epi yo wè w, yo di w konsa pou w ale nan baz la, w ap tou ale. Paske w apèn konvèti, ou poko nouri, nanm ou poko nouri. Al mete rad, n ap tann ou legliz la. Frè James, fòk mwen di w sa, e afè bagay baz sa, m bay bagay sa vag bon ti lontan, depi lè m konvèti a. Bon, aktyèlman la, m sot gen yon moun ki sot rele m la, youn nan baz nèg yo ki sot rele m la, yo di m yo kenbe manch bagay, malgre gon misyon, pa gen yon sèten de 50 mil dola. Bon, aktyèlman la, M blanch. Men, m pa nan bagay sa ankò. M pran desizyon m. Sèl bagay, ti tan ou k pran ti tan m. Ey, apa de sa frè m, m te byen bezwen. Ah, e bagay ou pa konnen. Fò nou jere lè a wi, paske. N ap gentan, n ap gentan. E, m te byen bezwen. Sa e bagay m t al lakay ou, m t al jere sa ansanm avè w. Men, m pa gen tan, m wè la n ap tou pale. Kòm m wè pa tèlman gen moun la ki ka bay. Frè m, ou konn ti mesye bò lakay yo. Ou konn ti mesye sa yo gen many bagay sa yo, ou wè sa m di w la? Avè yo konn nèg yo, yo nan baz bagay k ap Ti mesye bò lakay yo. Nan baz kote w te ye a? Yes! Ti mesye sa yo m tèlman tande y ap pale m de ou menm. M di fòk mwen ta kote w pou m konnen kisa w gen ansanm avèk tèt. Mesye sa yo di, gade tout sa yo fè pou yo tiye w yo pa kapab. M tande wi w al nan dyab ou gen gwo pren, di ke w ap fè zam tounen bib nan men yo bagay. Mwen m te bezwen mande w kisa w gen ansanm avè yo? Wè ti mesye sa yo, lè mwen te pase nan baz la, mwen pa t wè yo. Se nou menm mwen te jwenn, mwen te preche nou levanjil. Ni mwen pa t mete zam bò tèt nou pou nou te asepte Jezi. Mwen te sèlman preche nou levanjil, mwen te fè nou konnen kote nou ye a, nou pa nan bon liy nan. Ti mesye sa yo, sa ki vin arive? Lè mwen te preche nou levanjil, nou asepte Jezi, m pa t mete zam nan tèt nou. Ebyen, gen youn nan yo ki kanpe m, poze m kesyon nòmalman, di kòman fè m kraze baz li, m vin nan baz li, m wè baz li byen djanm, m ale m kraze baz li, m fè nou asepte Jezi, m kraze baz lan. Pandansetan, m pa t mete zam nan tèt nou, m te jis fè nou konnen chemen nou te ye a pa t bon. Sa ki vin rive, nèg sa yo, yo wè m, yo kanpe m. Premye jou yo wè m, yo kanpe m, yo rele m, o, kisa yo ka fè nan mond sa pou yo ka gen lajan, kisa yo bezwen fè. Mwen menm, ou konnen mwen menm, m p ap kite levanjil mwen pou anyen, kisa mwen di yo? Se asepte Jezi, e se sa ki ka fè yon moun gen lajan nan mond sa. Mwen menm mwen rich. Wi, m ka pa gen lajan, men mwen rich. Mwen gen lavi etènèl. Mwen gen Bondye nan lavi m, mwen rich. Mwen ba yo bon chemen an. Ah! Frè Jacky, lè a rive. Se Alicia Bondye beni w. Ou genlè te lwen Bondye beni w kòman w ye? Wi sèvant, m tap gade yon bagay nan telefòn nan. Ou anfòm? M anfòm wi gras a Dye. E m ap vini n ap pale tande m paske m pral pote yon bagay bay yon sèvitè deyò a. Anben ok. Dakò. Gade w tande. E pa ban nou. Men pwazon an pa bon. Fò m al rele Lovely. Oh! Men fò m al rele Lovely. Epi lè m fin di nèg yo se asepte Jezi se sa k ka fè ou gen lajan nan mond sa, m pa bezwen konnen ankò, se rete m rete mwen nèg rale zam, yo tire sou mwen. Alò, avèk le sang de Jésus, Bondye p ap kite anyen rive m, lè rale zam sou mwen, yo tire, m pa konnen si se zam yo an te bon oubyen, e m kwè zam nan bon. Ke Bondye fè travay li, paske Bondye p ap kite pitit li mouri nan nenpòt kondisyon, e m t ap travay pou li, e m t ap pale pou li. Yo pa ka touye m, mwen ale. Yon lòt fwa ankò, nèg yo al met veye m koulye a, moun sa yo, yo vin ap pouswiv mwen koulye a, yo anvi tiye m, di se mwen menm ki kraze baz yo fè, yo pa ka fè lajan, se sa k fè. Men, pa enkyete w, m vrèman kontan ou vin di sa, e m panse anyen p ap rive m. Bondye p ap kite anyen rive m. Tande, bon m di w yon bagay frè James. Si w ta remake, ou ta di e mwen ki di yon bagay konsa, nèg yo, nèg ap tiye m frèt, paske nèg sa yo pa manyen anyen frèt, anyen frèt. Epi wè, gade, nèg sa yo di tan pou yo pa ta touye w, gade, yo pito pase anba lanmè, y ap touye w kanmenm. Poukisa w met nan tèt ou yo ka touye w? Frè James, nèg sa yo pa jwe! Ou wè sa ki te anpeche m mouri an, li pa pwen, li pa anyen. Letènèl dèzame. Si ou asepte Jezi kòm sovè, yo ka tire sou ou tou pa pran. Kwè! Wi frè Jacky, yo ka tire sou ou pa pran frè Jacky. Se kwè, gen lafwa ke mwen genyen an. Sa vle di, yo ka toujou di y ap tiye m. Men m p ap janm di se ou menm ki di m sa tou. Bon m di w yon bagay. Kòman m ka fè pou m gen lafwa sa w genyen an? Li lapawòl Bondye epi fè Bondye konfrans. Fè l konfyans, l ap delivre w. Li pawòl li epi fè l konfyans. Depi w kwè, w ap sove. Ebyen pa gen pwoblèm frè James, ou wè la, m pap ka al legliz la kounya paske w konnen legliz la gen yon seri ti fanm. Frè Jacky, M pa vle yo wè m jan m ye a, pou yo konnen m pa gen ti pantalon twal bay. Ou se konn gen bagay yo. Pa ale legliz la pou fanm, frè. Pa ale legliz la pou fanm. Ou konvèti se pou sèvi Bondye, men se pa pou fanm. M pa vle lè w ap di fanm. M pa ale pou fanm, men ou konnen. Ou pa sipoze ale nenpòt kisa. Men sa m ap di w. Pran apèl la. Alo Lovely. Oh. Men se jwèt ou t ap fè avè m. Men fi a sot legliz wi. Fi a pa gen anyen li sot legliz la. Oh oh. Ou di m li bon wi. E sa k fè fyèl li pa pete. Antouka vini pou n pale, vini pou n pale oh. Mwen m panse fi a mouri men fi a vin sou mwen oh. E pa ti sezi m pa sezi non. Antouka ok. Dakò dakò. Merde Jésus. Sèvi Bondye tout bon frè m pa ale legliz la ni pou fi ni pou anyen sèlman ou konnen ou ale menm si ou te ale avèk pantalon jeans pantalon twal se se al sèvi Bondye frè m fè Bondye konfyans wè mèsi m remèsye w paske ou vin di m sa nèg yo di yap elimine m men o non de Jezi e si m mouri se Bondye ki bay pèmisyon A bon gat syèl la lè wap di sa. O non wi. Letènèl dèzame se sèl nan li m konfye se sèl li m gen espwa m anyen mal pap rive m frè m kwè nan Bondye m pa ta swete w fè bak dèyè bib lan fè nou konnen malè avèk moun ki fouye men nan charyo a ki vire gad je dèyè sèke depi w gentan asèpte Jezi ou pa ka nan fè bak al nan mòd lan ou ka mouri mal vi w ka pèdi mal se sa mwen di w kwè nan Bondye frè m mwen menm m konseye w al chanje rad ou lakay epi al legliz ankò frè m ok. Talè Frè Jim, si se mwen ou menm kite zòn nan wi paske nèg sa yo Sèvitè m di w pa pè, sèvitè Bondye pa ka lach, m pa ka kite zòn pou bandi, sa pa fè sans. M ap tann ou, lè a ap avanse sou mwen nou p ap ka ret pale plis. Lè nou sot legliz pa pita n ap pale. Anben pa gen pwoblèm frè Jim, sèlman fè pridan paske nèg sa yo frajil anpil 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 anpil. Pa enkyete w pou mwen frè m anyen p ap rive m. Mesye! Kijan m ta fè m tankou nèg sa mesye? Ah bon jan m konn nèg sa yo frajil epi l di l pa nan dyab, èske se bib la vre m wè l montre m nan? Kèt! Fò m fè yon jan wi pou m tankou l. Antouka bon m ale, m a chache wè l pita. Bon, pitit mwen, dat m pa wè w. Bon, m ap mande w bagay pitit, kòman w viv, kòman w t ap mennen w Ayiti menm pitit? Bon ma, konnen, jan m t ap esplike w la, moun yo ki t ap fè m pale de bagay jaden yo, w konprann ou li yo vye wòch nan tè yo, mare bèt, a man. Ou konnen yeswa ou te vini tèlman ta, m pa t gen tan pou nou te chita pale. Ou konnen m t al legliz, men kounye a la m vin la pou m pale yon ti bagay avè w, pou m mete w chita, pou m esplike w kijan Sendomeng ye. Paske ou konnen Ayiti, ou grandi ou pa konnen anyen nan zòn nan. Ou wè la kòman l ye? Men zòn sa ou wè la, e pa zòn, Sendomeng, se pa menm jan avèk Ayiti paske ou fèt Ayiti, ou grandi, ou fè sa w vle nan peyi w. Men peyi sa se pa peyi w li ye. Se pa peyi pa m li ye. Se peyi moun li ye. W ap gen konn kòman w ap viv ladan l. Ou wè bò isi a la, ou pa ka soti ta. Ou pa ka mache, ou pa ka fè bann zanmi. E m gentan konnen bagay ou ras papa w, bagay ou renmen, ou pa ka renmen fanm. Ou wè jan ou lè w Ayiti, ou di m ou pa gen mennaj, men m konnen ou gen mennaj. Non, m pa mennaj. Lekòl m ye mwen. Enben, ok. Pa mennaj sa. M ap kòmanse esplike w kòman isit la ye la. M voye dèyè w, men pou jan peyi Ayiti a ye, m pa vle w viv. Paske m gentan konnen kijan bagay lo ye. Non, bagay yo grav man, bagay yo grav. Men non isit, papa w fè efò, nou chache kòb nou voye dèyè w. Sa m voye dèyè w se pou w ka fini lekòl. M vle pou kontinye lekòl, menm jan ke w te kòmanse a, pou fini lekòl ou. Apre sa, pou chache yon bagay pou aprann, pou ka jwenn yon travay. Isit, ou pa ka mache ta, ou pa ka nan bann zanmi. Paske si w al fè bann zanmi isit, y ap touye w. Ti gele a pa dakò la, y ap pran. Si w gen yon bon telefòn, y ap pran l. Menm zanmi an ka pa dakò la, menm zanmi. Menm zanmi w fè. Yo ap pran pòz yo byen avè w, depi yo wè m kòmanse ap ba w ti kòb m achte bagay pou ou, y ap menm ankò y ap pran pòz yo zanmi w epi y ap tou kenbe w, yo dechapiye w, yo pran sak sou ou. Si w gen yon bon telefòn, y ap pran l. Ou gen yon bon grenn tenis, y ap pran l. E si w al nan madanm moun, fi yo isit yo mèt gen mari, yo di yo pa genyen. Depi ou wè yo pran yo dja, y ap tou touye w wi pitit mwen. E mwen pa pou sa m te vle pou vin isit. Alicia? Alicia, ma mère antre? Lovely, Lovely, vini, vini, vini. Kay pou ou, pitit. Sa k pase? Di m non. Anben, jan w tande a, anyen pa regle non. Men tifi a al legliz, li tounen wi. Bon, sa w fè m kouri vin la a? Anben, se ou pou m rele kiyès pou m, e ou ki te ban m bagay la, ou te di li t ap bon. Kote w bay pou la, ou wè sa m pral ba ou a la? Sa pi danje ke lòt la toujou. Manti. Mennen pitit, wè. Epi w kenbe lanmou. O, o. Ebyen nan men m pou m pote l. Ou wè sa m pote pou ou a la? On ti kal pou mete ladan l. Paske l tèlman fò. Li fò. On ti kal, on ti kal pou mete ladan l. Fò w ta tou jete gode a lè w fini. Anben oke sista. Pou tèlman sa bon pitit. Anben oke. Fè pridan avè l wi. Fè pridan paske on bagay ki li vrèman frajil. On ti kal pou mete ladan l. Sa tèlman fò pitit mwen la pou la. Ou si? O o. E mwen wi t ba ou l. Men w kòmanse fè m pa fè w konfyans men poukisa lòt la pa bon? Ebyen ou pat mete ase? M pat met anpil vre non. Anben lòt la pa pa pa. Sa ou wè m ba ou a la mete yon ti kal. M pa rete tou non m tou ale. Detache w m ale. O poukisa w ale konsa? M ale m ale. Soti m tap soti wi. Kounya m tou kouri vin kote w la la m pote bagay la pou ou. M ale n ap pale tande. Anben ok. M ap rele w. Ya. Men man, mwen m se Ayiti mwen m ye la a man. Paske m konn ap pale ak Kendy, li konn ap fè bèl foto nan bèl kay, bèl kote, voye ban mwen lè m Ayiti an. Men m vin la a, kòm yeswa l te gentan talè m ap pase, m pa t kote m t ap pase. Men la e Ayiti mwen man. Oh, m pa ka sot Ayiti m vin Ayiti ankò. Wi, men m ap di w yon bagay, gade m nan je paske se manman w mwen ye m ap pale avè w. Èske Ayiti, e pa menm jan Ayiti gen raje, li pa gen vil tou? Gen vil men menm man imajine w pa ka voye dèyè m sot Ayiti se la m vini man. Ah e konsa? E men Kendy ou wè la, wa konn kote kisa lap fè, e vagabon li ye wi. Se mache lap mache fè vakabon bwè, mache fè vagabon nan peyi a. Lè w wè lap fè gwo foto so li menm li rete nan kapital, mwen m chache yon kote pou m fè lavi m. Èske w janm tande m nan pwoblèm depi m vin Sendomeng? Pa rapò Sendomeng ou janm tande m nan pwoblèm? Enben ou ta renmen vil la vrèman. Men si w ta konnen sa Kendy ap fè w ni mache ou pa tap mache avè l. Bon m wè l gen machin man, l pa fè vakabon bon m wè l gen machin. Enben ok, bon ou konn kisa lap mennen? Enben antoulèka, antoulèka m pa pran bagay so nan men w. Antoulèka m pa pran bagay so nan men w, m pat vin deyò pou m te voye w al ret nan kapital. Kote m rete se la w ap rete. Paske se manman w mwen ye, sa papa w mwen ye. Sa m di w fè se li pou w fè. Ou te mèt wè w gwo gason, mwen m te konn pa gwo gason pitit mwen. Men mwen m pa di w anyen non man, sèlman m pa renmen la m rete man. Enben si w pa renmen sa se nan ou menm. M ap rele Kendy vin chèche m pa mwen. Oh! A sa k di w sa? Anben kiyès k ap ba w dwa sa? Ah bon Kerens, m ap di w yon bagay. Ou p ap vin fè bouch mwen long pase jan l ye a deja. Ade, bon, dat m gentan granmoun m pa vle pou pli plis pli vin nan figi m. Pa fè m fache Kerens. M voye dèyè w, m gate kò m voye dèyè w kounye a. Ki esplikasyon w ap ban mwen la? Bon man mwen pa di w anyen non, mon sèl vle m pa renmen kote w rete a. Oh! Ah bon, w te alèz lè w pase jan w te Ayiti a. Jan w ap pale m la, ou te santi w byen Ayiti. Ou te alèz. Paske jan w t ap di m ou te santi w vle vini Sendomeng, ou te vle vini pou m te degaje m pou m voye chèche w. Men m kwè si m voye chèche w, menm si m te rete anndan yon tou, m kwè anndan tou a pou w rete. Paske se mwen k manman w, se mwen k manman w, m voye dèyè w. Tande manman, m te vle vini vre men m pa ka sot andeyò m vin andeyò ankò. Men èske pa lekòl ou bezwen pou kontinye? Ah ebyen koulye a manman, pa gen pwoblèm, anben w ap voye m lekòl kapital. Ah w ap voye m lekòl kapital man. M pa tande pawòl ou an retounen. Retounen repete pawòl ou ankò. W ap voye m lekòl kapital man paske m pa ka sot Ayiti m vin Ayiti ankò, m sot andeyò m vin andeyò ankò man. Sendomeng vin fè m santi m. Enben bon ou pa wè gen limyè gade, ou wè jis la gen kouran. Tout se bon. Kouran anraje. Li gen kouran men bon kote w te Ayiti a ou te gen kouran, ou pa t gen kouran Ayiti. Men isi a gen kouran, li gen gwo lekòl pou fini lekòl ou la. E la w ap lekòl, la w ap rete. Tande jenn gason. M pa p ret la non. Tande, e vin chita, m poko fin pale avè w papa. M pa p ret la. M poko fin pale avè w, vin chita ban mwen. M pa p ret la. Vin chita ban mwen. M pral rele Kendy pou l vin chèche m. Oh, anben se Kendy ki te gate lajan te voye chèche w la? M pa ka sot Ayiti. Anben ok, m pa p di w anyen non pitit mwen. Ou konnen kou w kòmanse konprann Kendy, ou pral rete nan ou menm. M pa benyen pale avè w. M konn sa k fè w ap pale de Kendy paske w wè Kendy ap mache sou tèt machin, e sesi sela. E pou li machin nan ye? Enben ok, m p ap di w anyen de li menm. Kòmsi ou sige nan li menm, m p ap di w anyen. Men lè w a vin konnen kiyès ki Kendy a, epi w ap rete nan ou menm. Ou konprann? Sa a kounye a la, sa n ap jere la pitit gason ou konnen. Pa fache. Non, m pa fache non. Pa fache, sa vle di ou poko konn kiyès ki Kendy. Lè w konn kilès ki li menm, w a pral kòmanse konnen, w ap wè sa m ap di w la. Degaje w demen si se pou al travay. Travay nan kisa man? Oh, nan bat motè, nan travay. Leve siman? Wi. Ki travay sa? Nan konstriksyon. Mwen menm man. E sa gason fè isit wi. Leve blo, fè mèg bagay siman. Bon m te Ayiti m pat konn fè travay sa yo man koulè m konn mal travay leve blo. Men pitit mwen fò w travay, si w pa travay ki w ap fè? Fò w manyen lajan. Anben pou w ka fè kòb cheri pou w mete nan pòch ou. Anben kouman e de fanm ou vin isit? Jan m konprann ou an. M pa vin de fanm. Men fanm isit lè w wè la e dechire y ap dechire tout grenn ou, y ap kite w toutouni. Yè swa m vini men w pa ka gentan di m. Ok, adan ti relo sa m wè nan pòch ou fanm yo ap pran yo ap kite w konsa. Sa w panse? Yo pa ka ban mwen tou? An y ap ba ou tou kote w ap jwenn pou yo ba ou a? Anpi gade yon bagay, m pa konprann anyen. Genlè, gade kouman pitit la fè m nève mesye. Mwen menm p ap ka jwenn lajan m ba ou pou fè tout afè w, pou woule tout bagay ou bezwen nan Sendomeng. Bon m poko janm, kounye a m sot Ayiti yè koulye a m gentan pral travay man. E ou menm k ap travay a papa m nan, e pa m ban m manje. Fè bout la leve sak, koulye a ou di m al leve sak. Lekòl se pa sak ou pral leve. Lekòl m prale man. Se pa sak ou pral leve, ou pral bat mòtye. M pa ka bat mòtye, ki bagay leve siman sa? Kote m ka leve bagay lou sa? Wi m ap voye w lekòl men se ou k pral jere tèt ou wi, paske kounye a w se yon gwo nèg ou fin gwo. Oh oh, sa w te panse? Hey! Pa gen lòt tankou Bondye. Bondye. Pa gen lòt tankou Bondye. Toupatou an menm tan, sila ki toujou prezan. Se ou, se ou. Jezi. Gran Dye Toupwisan, ou menm ki te la avan. Se ou, se ou. Jouk mwen menm tou, jouk mwen menm tou, ou rele m zanmi. Jouk mwen menm tou, ou fè m konte glwa w toupatou. O wi, jouk mwen menm tou, jouk mwen menm tou. Son bagay m pa ka konprann. Pou m fè yon revelasyon konsa. Pou mwen madam Alicia ap pike m. Epi m rele l, fason l pale ansanm avè m nan vrèman bèl. M pa konprann. Antouka papa ban m direksyon paske m vrèman konfi nan sa. Men m konnen pitit Bondye tou, Bondye pap janm lage w. Anyen mal pa ka rive pitit Bondye. E sa m kwè nan li. Antouka Bondye pwoteje m. Ou pa konn sa ki byen, ou pa konn sa ki mal. Alo? Hello Kevin, sa k ap fèt? Kendy, sa k ap fèt? Ya, nèg poze, freo. Nèg poze menn, mwen relax nou. E ou, kòman ou pase nwit lan? Kòman sa te ye? Monchè, tout bagay anfòm wi menn. Ah, ok, afè pa m. Kontan sa anpil baz. Monchè, yeswa menn, lè ou te vin avè m nan menn. So, m pa t wè wout yo kote w te pase avè m nan. Se lè m leve maten an la. E m ap gade kote w te antre avè m nan. Hey, non, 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 Kendy. A pa se Ayiti ou tounen avè m, man. Non, monchè, freo, se pa Ayiti, sa se yon zòn kanp. Nan lang pa nou an, yo rele sa andeyò. Ou konn sa m di w, lè w soti lavil, w al andeyò. Se pa menm bagay la, se pa menm bagay ou wè lavil la, ou pral andeyò a. Ou konprann sa m di w? Non, Kendy, sa Ayiti li ye, monchè. Ou ta gentan di m se Ayiti m ap rete. Sa m pa renmen nan Sendomeng la non. Se bliye di w si manman w se nan zòn andeyò l rete, wi, la pito w li a manman w rete baz. Ah, ok, baz, ou poko konn peyi a vrèman vre, baz mwen. Enpòtan menm. Pa gen pwoblèm, m ap fè tout efò m menm, Chachou, baz mwen, pou m ka montre w peyi a, paske w p ap santi w alèz kote w ye a vre. Monchè, rele m rele w la menn, pou m di w konsa, talè a la m ap pale ansanm avèk mwen. De tout fason, frè m, sa m ka di w, isit pi bon ke Ayiti. Ou di manman w t ap pale ansanm avè w, kisa l di w menm, frè m? Wi, l t ap pale avè m menn, e m di l m pa renmen bò isi a, m pral jwenn yon kapital. Li di m non, ou menm se bagay vakabon w ap regle. Ou konprann? Oh, manman w ki di w sa menn? Ya, piga m al jwenn ou. Monchè, m p ap ret kot manman m nan la non menn. W ap fè tout fason menn pou w. Enhen, w ap fè tout fason pou m al jwenn ou kapital la wi. Eh, tèt chaje monchè, m pa kwè l ap posib menn. Se bò kot manman w pou w rete monchè, bò kot manman w pou ye baz mwen. Mwen monchè, yon nèg tankou m pa ka vin ret kote sa monchè. Hein, andeyò konsa men. Pa w ap gade pye bannann se tankou Ayiti m ye. Ou kot manman m rete a? Monchè, nou zanmi se vre depi lontan. Pa vle antre tèt nou nan pwoblèm non menn. Ou konnen menn manman w p ap dakò menn. Li pa dakò m sove menn. Depi l pa dakò m ap sove al jwenn ou wi. Ee, tèt chaje monchè, m pa kwè l ap posib menn. Kòman tèt chaje a menn? Se bò kot manman w pou rete monchè, bò kot manman w pou ye. M pa timoun ankò non. Monchè, nou zanmi se vre depi lontan. Pa vle antre tèt mwen nan pwoblèm non menn. Oh, 24 an m gen la Kendy, pa fè sa monchè, m di w m ap sove, m ap sove. Bon mwen m pa dakò m al kapital la, mwen m p ap ret bò isi an. Ebyen, m ap panse sou sa menn, ok, m ap panse sou sa. Pase m pa vle lage tèt mwen nan tèt chaje menn. Pase m pa kwè manman w ap dakò menn, m ap panse sou sa, ok baz. Enben ok menn, di m kilè w ap fè sa. Bon, bon mwen, e m prèske, m pa gen tan prèske. Ok, tan yo prèske pa ban mwen. Men m ap fè tout sa m kapab pou mwen dimanch, si Dye vle, si m ka vin dèyè w. Dimanch? Ya, m ka konprann sa, ou pa timoun. Enben ok, piga w blo m non men. Non monchè, m pa blo w, pa panse sa, m pa blo w monchè. Mwen menm ki di w m ap vin chèche w. Non monchè, pa fè sa. Enben ok, m ap pale avè w la, m pa vle pou l vin bare m nan apèl la di m ap pale avè w paske jan l ap pale a kòmsi l pa vle m pale avè w menm. Tèt chaje! Ebyen pa gen pwoblèm non zanmi m, lage w menn, n ap kontinye pale, ou mèt lage w, ou mèt jete w baz. Enben ok Kendy menn, pa gen pwoblèm. Ebyen ok zanmi pa m, dakò blòdè pa m. Piga w vin chèche m non Kendy. Fè atansyon menn, pa kite manman w konn sa non baz. Ya, ou mèt konte sou mwen monchè, m p ap ba w manti. Enben ok papa. M ap vin dèyè w, ou mèt konte sou mwen. Ok, sa nan men. M ta la m ta vin rete. Byen. M pa konn si m deranje w non, paske se pou la premyè fwa. Non, non, pa deranje m. Alò, mwen ou bib nan men w, se yon kretyen, pa vre? Wi, mwen se kretyen, mwen mache nan legliz Viva la. Dakò. Non pa m se Frè Peter. Ok, mwen menm se Sè Vera. Wi. Anpil fwa m souvan pase bò isit la, epi m wè w chita la, epi m pa janm prete atansyon. Rezon ki fè m apwoche la, se pandan yè swa mwen t ap dòmi, epi mwen tande yon vwa ki di m, sèvant ou toujou wè ki chita la anba ti kay la, pou w al di l soti nan sa, soti kote l ye a, nan sa l ye a. Alò, sa fè pandan m rive la, mwen fè yon ti kanpe paske m sonje revelasyon an, e m toujou wè w chita la vrèman. Konprann? Sa vle di mwen avanse, mwen pa konnen si se lan peche w ye, mwen pa konnen kisa w ap travèse. Jisteman, m tande vwa a. Wi, li di sèvant ou toujou chita anba ti kay la. Men non, la se yon kote m ka di konsa gen anpil moun ki konn vin la. Se yon kote moun, li vrèman sonm, moun vin priye Bondye. Donk, m santi la alèz. M toujou la vrèman vre souvan. Men e pa sèl mwen menm. Alò m toujou wè w chita la vrèman? Non, se pa sèl mwen ki konn vin la. Gen plizyè moun. But, se vre mwen konn vin fè yon pil tan la. But. Alò mwen pa rekonèt ou men m toujou wè w chita la vrèman. Sa vle di, byen petèt se kapab se yon lòt moun, kapab se lòt moun tou. Men ou menm, mwen souvan wè w la vrèman. Alò l di m sèvant mwen toujou wè a. Alò pandan m ap pase la m wè w e m sonje se ou m konn wè pi souvan. Epi se sa ki koz mwen rapwoche. Menm plis ke revelasyon sanble avè w paske pandan m ap pase la epi je m tonbe sou ou kè m kase. Se sa k fè m apwoche m pote mesaj la pou ou paske m toujou wè w chita la vrèman. Antouka, M pa pral di se manti non, paske si w se yon sèvitè de Dye vrèman vre, m panse ke w pa ta ka bay manti sou Sentespri. Paske Bib la menm di konsa, moun ki bay manti sou Sentespri, Bondye ap kondane yo paske moun ki peche kont Sentespri p ap gen padon. Paske sa se yon pi gwo peche ki kapab gen. Donk m panse si w se yon sèvitè de Dye vrèman vre, m panse w pa ta ka bay manti konsa. Donk, kòm ou di se Sentespri ki voye w, ou tande yon vwa di w pou di m sa, mèsi anpil. E vrèman vre m nan yon difikilte pou le moman la wi. Men mwen apèn sot Ayiti. Donk vrèman vre yon vwa te pale ansanm avè m, li te di m. Donk m pa rekonèt ou, men kòm se sèvitè de Dye w ye, m se sèvant de Dye. Donk si yon moun, si frè w nan, Bondye menm di, si frè w nan yon pwoblèm, yon pwoblèm se pou tout moun li ye. Frè a frè. Kòm ou se kretyen, m se kretyèn, donk m panse ke si m esplike w, sa pa yon pwoblèm. Alò, m sot Ayiti, vrèman vre m te soti, se pa t kòmsi mwen menm ki te deside pou m te vini. M te tande yon vwa pale ansanm avè m, donk, pou yon bi. Men lè m vini an, m pa t jwenn kote pou m te ale, m pèsòn. Epi m te chita nan ri an. Gon demwazèl k ap pase, donk m pale, m eseye pale ansanm avè l. Pandan ke m t ap pale an Granmèt la, epi demwazèl la pase, epi m eseye pale ansanm avè l, li te vin arive asepte m lakay li. Men, avanyè, m fè yon vizyon, donk, m pa ka konprann, donk, m ap panse ansanm avèk vizyon an, donk, m pa ka konprann vizyon an, donk, m oblije vin chita la, tanzantan m ap panse avè l. M vrèman nan yon moman difikilte. Men moun kote w ye, moun kote w ye kretyèn yo ye? Non. Donk mwen, mwen antre nan kay la, m pale ansanm avè yo, m preche yo pawòl la. Ou panse, ou konnen depi w se kretyèn, tout kote w rive, ou sipoze pale pawòl la, ou sipoze anonse la bòn nouvèl. Men tankou ki nonb de tan ou gen isit ansanm avèk yo? Mwen sou 2 mwa. Depi w ansanm avè yo? Wi. Bon. M konprann ou e m tande w, sèvant. Alò, si vwa Bondye voye w soti kote w ye a, kapab se pou yon rezon. Paske lapawòl de Dye fè nou konprann ke moun ki fè pati lemond, se lemond li ye tou. Sa vle di yon moun ki zanmi lemond, li se lènmi Kris la. Alò, ou gen dwa kapab yon kote vrèman ou fè desant, e lavwa Bondye voye di w pou soti kote w ye a. Jis, se pou yon byen, paske Bondye pa janm fè anyen mal. E, m ap tou pote yon konsèy pou ou. Lè tout fwa pa egzanp nou soti Ayiti epi nou rive bò isit, li ta pi bon nou chèche yon legliz, paske menm si yon Ayisyen pa ta legliz, men l ap souvan jwenn kote yon legliz ye, l ap souvan konn kote yon legliz ye. Si w ta mande l yon enfòmasyon, l ap kapab ba ou l yon direksyon legliz. Sa vle di, li vo mye nou ta chèche kote yon legliz ye, ou konprann? Sa vle di, ou al vizite, epi lè w rive nan prezantasyon, ou ta esplike ka w, kijan ou vin sot Ayiti, kijan ou rive pa bò isit, epi yon sèvant te gen dwa ta kapab resevwa w lakay li, ou konprann? Yon sèvant ta kapab resevwa w lakay li, epi atake w konpli misyon ke Bondye voye w konpli an, jis. Ou pa ta bezwen desann lakay yon lemond pito. Ou ka fè pati Kris. M konprann sa w di an wi frè Peter. Alò frè Peter, donk m konprann sa w di an. Men pou le moman, donk lè demwazèl la t ap pase an, m t ap pale ansanm avèk Dye. Men m panse se li menm ki te voye l sou mwen tou sa. Donk m te akòde l de sa. Epi l te di, pa gen pwoblèm, l ap mennen m. Men lè m parèt lan, vrèman vre, m pa t wè moun yo se yon move moun. Mari a se yon bon moun. Fason l pale ansanm avè m, fason l trete m. Donk se aprè vizyon sa ke m fè an, m vin remake yon atitid sou demwazèl lan ki vrèman epate m, ki vrèman domine m. Lè m vin fè vizyon an, pandan m rele l, m mande l fason l pale ansanm avè m, frè Peter, se vrèman grav. Men, m panse tou, si Bondye voye w pale ansanm avè m, M panse l ap ede m nan tout pwoblèm sa yo. Wi, se sa Bondye di nan pawòl li, nou jwenn li nan Pwovèb 19, vèsè 21. Li di lòm kapab fè tout plan, etabli tout plan l, men dènye mo a se nan men Bondye li ye. Sa vle di, ou gen dwa tankou yon foumi nwa nan yon sak chabon nwa, men je Bondye sou ou. Je Bondye sou ou, sa vle di Wi, Bondye p ap lage pitit li. Si l vle pale ansanm avè w, jis se paske li okouran de tout sa k ap travèse w. Lè m tande vwa te di m pou m di moun nan soti kote l ye a, mwen panse, pou mwen menm, m panse se te yon moun ki te nan peche, nan ti dezòd. Men si toutfwa, selon jan w esplike m lan, se pa pou sa. Se pa pou sa m te panse a. Alò. Men non, nou tout se pechè, se vre. Men m pa nan peche pou le moman la. M pa di m pa pechè non, men m pa ko nan peche kounya la. Paske, e m pa kwè tou Bondye ap kite nou tonbe nan peche. Okontrè, nou gon semèn kwazad legliz lan. Si toutfwa ou te gen telefòn, m ta kapab pran nimewo w, jis m ta al chèche w chak apremidi. Vrèman vre sa wi. Epi ou kapab ale tou petèt. Se pi ba la, depi w desann, tou dwat la menm w ap rive. Sèl li menm ki nan wout la? Wi. Apre sa, gon legliz dominiken pi ba pou nou, depi w ap desann la, lè apremidi apati de sizè, w ap tande legliz la k ap fonksyone, paske li se li fonksyone chak jou. Ebyen pa gen pwoblèm non, mèsi anpil paske pou nouvèl la, m vrèman kontan e m soulaje tou paske m t ap pè, m t ap panse avèk sa, sa te vrèman domine m. Ebyen ok sè Djona, m te kontan wè w, m kontan konvèsasyon an tou. Men pa gen pwoblèm non frè piti. Sere pi prè. Ou se trezò mwen e ou sovè m tou. Kenbe, o kenbe Bondye. La, sa son revelasyon. Ah! Moun yo genlè gen yon move plan pou mwen wi. Pou sèvitè a vini pa rekonèt mwen, li di m sa konsa pou m sòti kote m ye a. E m santi kote m ye a m pa fin twò asire. Bondye. Sa m pral fè? Bay kote pou m ale. Sere m pi prè mwen pa anyen. Mwen pa gen ofrann pou Jezi. Fèmen je w, leve men w. Sèlman yon kè, sèlman yon kè ki pase kite m. E sa m wè vre. E pou prese? Non, m te gentan prepare yon ti ji pou ou. Pa met pase la pou yon ti ji. Bon, m gentan, m gentan, ou pa pral legliz san anyen. Dakò. Yon ti ji. Oh, mèsi anpil. Enben ok, n ap wè pita. Madam Alicia, ok. Ok, dakò. Li bwè tout, m ap bwè fwa sa. Si m Ti ji a bon. Bonswa, kòman ou ye? Bonswa frè m. Wi m pral legliz la, m ap rive nan legliz la la. Mwen fè labou, lapli ap tonbe. Non ou konnen, menm ke lapli tonbe, fòk ou priye Bondye, ok? Ok, ok. Mwen m kontan wè w wi. E kòman ou wè madanm nan ye? Ah, madanm mwen anfòm. Lakay la trè byen? M sot kite l la paske m sot Anfèt, m sot bwè yon ti ji, m fè yon bon ti ji. E vre? Oh! Oh! Wè, e pa E pa fòt mwen. Kote yo gen Li menm ki te fè l pou mwen. Ok, ebyen pa gen pwoblèm non cheri. Fè pridan, ou konnen m toujou di w fè pridan isi. Dakò, ou konn jan peyi a ye. Dakò, fè pridan tande cheri. Ou menm tou. Ok, fè pridan. Lafwa w nan Bondye ka rann ke lè èdmi an fouye yon tou pou ou, se li menm k ap tonbe ladan l. Ebyen se sa ki rive Alicia. Chéri! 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 Sa k pase madanm mwen? Cheri, mesye di m ap pete fyèl madanm mwen vre mesye. Cheri, tounen vin jwenn mwen apre bebe. Di m ap pete fyèl madanm mwen, tout sa yo t ap di m pa t janm kwè. Bebe èske e dòmi w ap dòmi? Èske e jounal ki konsa vre? Sa Sa k gen la? Sa madanm nan di? Ou byen konn kisa k gen, ou byen konn kisa k gen. Ou touye madanm mwen, ou touye madanm mwen epi ou soti, men madanm mwen ou touye, ou kite l atè a konsa. Kalme w mesye, kalme w. M konn kisa m ap fè pou ou. E ou menm ki touye madanm mwen, tout sa yo t ap di m de ou, m pa t janm kwè. Madanm mwen te toujou di l ap mete w deyò, m te toujou di l non. E ou menm ki touye l, pa mwen. Ou konn sa m ap fè pou ou? Sa ki enpòtan m ap fè pou ou, e deyò m ap mete w. Men lese m pale. Non, m ap mete w deyò, non. M ap mete w deyò. M mèt te ret nan kamera, m pa pran anyen, ou k touye l, e pwazon m bay madanm mwen. Yo te konn ap pale m, yo te konn ap pale m, yo te di m sa, yo te di m ou se yon moun k ap mache tiye moun. Yo te di m sa, m te gentan konnen si w pa t pran m ou t ap touye madanm mwen. Ou mèt sòti, ou mèt ale. Silteplè ou mèt ale, lèse m avèk mò m. M ap jere tout bagay. Ou mèt ale. Ou konnen konn ap di m Bondye konn tout bagay? Bondye konn tout bagay. Ou mèt ale, mèsi. Ou mèt ale avan m chanje ide. Lèse m ansanm avèk mò m. Ou mèt ale. Si m chanje ide m ka fè w nenpòt bagay. Mèsi dèske w tiye madanm mwen. Yo te gentan di m kiyès moun ou te ye deja. Oke? Mesye, m pa konn sa k pase a, m pa konn sa k pase a. Ou konnen byen, ou konn byen se sa k ap pase a. Ou mèt ale, ou mèt kite kay la. Ouf! Tanpri. Ou panse mwen menm t avèk yo vit mwen menm pou m ta mal vit? Ou konnen, cheri, cheri. Mesye, non, m pa konn anyen vre non. Ou gen kamera, sa fè w pa tou Non, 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 m pa gen tan, m pa gen tan ni pou kamera, se pwazon w bay madanm mwen, yo te gentan pale m deja, yo te di m kiyès moun ou ye. Epi se tèt ou cho, ou mèt al gade nan kamera, ou wè sa k pase a. Non, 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 m konnen, m konnen, cheri, cheri, cheri bebe, pa dòmi Men al lopital ansanm avè l. Pa di m lopital, madanm mwen mouri, ou mèt ale, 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 ale. Men valiz ou, pran valiz ou, ou mèt ale. Ale, ale kote w sòti a. Bondye renmen w, ok. Non, Bondye renmen m, mèsi, mèsi, Bondye renmen m, ou mèt ale, ou mèt ale, mèsi. Bòs la menm, sa k genyen menm? Epa m pa wè Kado menm dat sa menm. Dat sa misye kanpe lap li fè nou ap ret tann li la menm. Nou pa enkyete w misye ap vini menn, misye al dèyè zam yo nan men dam ki te ban nou jere misyon an pou li a. Ou konnen dam nan te bay moutre zam yo menn. Pou ti malfektè a menn, ti malfektè ki anpeche nou jere misyon an byen an menn. Ok ok. Men dat sa menm misye mete n kanpe la chèf la. Non ou konnen pakou yo menn, pakou yo long menn. Mete w pi aktif kounya menn. Paske nou gon misyon nou pral jere la. Patwon, mwen menm wi. Epi tou kounya nou pa fè ba yo dlo a sèl ankò menn. Konn tande lanmò 100 jou, mwen pa pè lanmò, map fann tèt nèg a plon wi. Konn sa m di w la. Kounya baz nou pa fè bagay yo dlo ak sèl ankò menn. Malfektè sa pa ka jwenn avè nou menn. Epi nou wè misye nap elimine misye. Sèl bagay ki gen elimine. Ya menn. An nèg kaldo menn vini. Map tann misye la. Pa dat nap tann ou la non frè. Apèn nap pale de ou frè. Ah frè m dat fè m patwon an menm li te di m tout bagay menn. Ok ok m te kontan wi. Sou misye bagay yo vin pi konplike mesye. Di m non sak pase menm? Kòman sa? Bon la ou konnen ke patwon an t ale avèk zam yo li te ka monte yo. Bon men li voye avan li voye yon seri de bagay pou nou fè avan avan ke n al akonpli misyon an. Ok ok ok. Ban m montre ban m montre nou. Ou konnen ke ti malfektè a menn, nou pa ka monte sou li konsa. Menm ke nou monte zam yo, fòk nou gon yon jan pou nou retire, pou nou retire fòs misye gen sou li avan. Ya ya e sa menm. Sa vle di la, ok. Gen anvlòp sa la. Oh, anvlòp wi. Avèk tout 9 milimèt sa. Ok, ok. Ok? Nou ka wè nan mouchwa wouj. Ok? Bon, nou wè yo la mesye, men tout bagay yo gon jan yo pral fèt. Ok? Bon, met lè fin met la anndan. Ok, ok. Ok. Sa a, se yon sirèt monte, mesye. Se yon sirèt monte, sa a tou avèk yon lajan monte. Ok, ok. Lajan monte? Pou kiyès? Pou ti malfektè a. Pou n ka, fòk misye souse sirèt lan, e fòk nou bay kòb lan pou l ka bay nan legliz li mache a. Ok, ok. Ah, ok, ok, ok. Men kòman nou wè l fè sa? Sa vle di n ap achte legliz la? Alèz. Ou gentan konprann. Ok, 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 ok. Men kòman nou pral fè sa? Di m non. Sa, fòk nou bay misye yo. Men kòman nou pral fè sa menm? Ben, se la ke m di nou misyon an vin pi konplike a. Ok, ok. Kounye a la, patwòn nan di m konsa, li di m, men kòman l al bay. E, kòm ou konnen ke ti patnè ki te trayi baz la. Jaki, Jaki. Ye Jaki. Ou konnen ke misye kòlèg malfektè a li ye kounye a. Kounye a la ke nou pral chache kot Jaki ye, pou n bay Jaki gwo presyon, pou n met zam nan tèt misye, pou n fè l pote sirèt la bay misye, ni kòb legliz, ni kòb lan tou, pou l ka bay misye, misye ka bay legliz la. Sa vle di mesye, n ap al chache misye kote ke l ye a, pou n ka met zam nan tèt li. Se bay misye gwo presyon, pou l ka bay malfektè a bagay sa yo. E si ke n pa bay malfektè a bagay sa yo pou l souse sirèt lan, menm ke zam yo monte, n pa ka fè misye anyen, paske fòs misye genyen an pwisan anpil. Ou konprann mesye? Genlè pran misye al pran misye al pran nan gran lakou menn. Yo sezi bagay sa mesye. Gwo kote genlè wi. Yo, pou nou menm mesye, depi la, depi lè nou la, nou pa janm rate misyon, nou pa janm rate anyen. Eh mesye, jodi a n ap tou sou kou a. Non, bon m esplike nou, m p ap ka al avè nou non. Bon m ban nou bagay yo, m pa ka al avè nou. M gon bagay m pral jere la pou patwòn nan, ok? Se trè enpòtan. M ap kite nou de a jere misyon sa mesye, ok? Konsa patwon. Mesye, nou tande sa m di nou an mesye? M tande tout bagay monchè, m tande tout bagay. Epi, talè, talè, valiz la gon mouchwa wouj anndan l. W ap jwenn zam nan anndan l. Avan ke nou tire sou misye, n ap souke mouchwa wouj la avan. Ok, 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 ok. Mesye, fè tout bagay nòmal, mesye. Nòmal. Pou nou pa nan pwoblèm avèk. Ou konnen travay pwòp nou fè nou menm. Fè bagay yo byen pou nou pa nan pwoblèm avèk bòs la, pou misyon an ka pase byen, mesye. Sèt fwa si, fò nou pran misye, mesye. Bon, se travay pwòp nou fè, ou konn sa deja. Yeah. Jis bagay, mesye. Bagay pwòp nou fè, bòs. Lage, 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 lage. Nou lage tou, wi. Aprè Enòk te fin mete Djouna deyò, li te deja fè nwa, Djouna pa t jwenn okenn moun ki te resevwa l ankò. Se konsa li te pase tout rès aprèmidi an nan lari, li pa t jwenn pèsòn sou chemen l. Li te arive antre anndan vye kay sa a pou l te wè si l te ka pare somèy li. E se menm anndan vye kay sa a bandi yo itilize pou yo fè reyinyon yo e pou yo fimen. Men Djouna te nan yon chanm, li pa t menm konnen si te gen bandi nan kay sa. Bondye t ap pwoteje l. Men nwit lan te deja pase jiskaske l te gentan jou sou sè Djouna, li pa t konnen anyen. Men pandan li l ap dòmi, se konsa l t ap fè dè revelasyon, li te santi l toumante nan dòmi an. Men se te lavwa de Dye ki t ap pale avè l. Mezanmi. Bagay gentan jou. Bagay gentan jou. Mezanmi seyè gad mizè m nan sendomeng gad mizè m. E misyon sa papa. Se misyon sa. Gad kote map dòmi nan vye kay pa menm bare kote vòlè ka vini yo fèm yon mal yo ouvè yon jèn gason tou sa. Bagay ki pa t konn rive m nan peyi m, kounye a men gade m vin nan peyi blan k ap rive m. Di m non Seyè, di m sa pou m fè non. Non, men, nou pa fè vyolans sou misye konsa non, men. E presyon n ap ba li, men. Si misye vini, nòmal, nou pa fè misye anyen. Men si misye pa vini, n ap kase tout tèt misye. Ah, ou genlè anvi misye? Anpil. On nèg, m tèlman anvi misye, men. Misye trayi baz la, men. On nèg pa ka trayi baz la konsa, men. Genlè kòb ti malfektè te ba li, men, ki fè l trayi baz la, men. Ya, ya, non, misye merite yon leson, misye merite yon leson. Men nou pa fè vyolans sou li. Bon, sa, n ap ba l gwo presyon. Bon, sa gon bagay m vle mande w. Men pou konbyen kòb n ap jere misyon sa menm? Yo, bagay sa pa regade w menn. Yo, e sa w vin jere w jere w epi w fini menn. Bagay sa pa regade w non menn. Yo, veye nèg la tande menn. O Seyè, o Jezi Kris de Nazarèt, èske se. Bon kounya sa m pral fè? Di m sa m pral fè non souple, sa m pral fè? La m pral tounen dòmi ankò yon kote k pa menm asire, la m pral tounen dòmi ankò? Èske se eprèv m ap pase pou m jis chite? M ta renmen konnen èske se sa k misyon? Èske se sa k misyon? Men poukisa Seyè di w kite m ap pase tout tray sa yo? Poukisa? M pa konn sa m fè. M yon kote, m pa konn ki bò pou m ale, m rete, men m pa konn si pou m monte, si pou m desann. E m nan peyi m pa menm konn anyen, m pa konn pale lang lan. Èske se eprèv pou m kite chemen sa? Èske se yon eprèv m ap pase pou m jis pou m kite kretyen, pou m pa sèvi Bondye ankò? Èske se sa? Men kounye a, mesye Enock antre avè m nan lanmò madanm li, m pa menm konn anyen. M sot legliz pou moun yo annik di m konsa, se mwen k touye l, se mwen sesi, se mwen sela. E jis li ban mwen yon ji, m pa konnen m jis bwè ji an, m vire m ale. Tounen m tounen m jwenn li mouri. Kounya yo fè m yo fè m konnen ke se mwen menm ki touye l tout bagay sa yo vin nan tèt mwen Bondye. Sa pou m fè mezanmi? Sèl espwa Enock m te genyen kounya men l antrave m de lanmò madanm mwen. Sèl espwa li menm. Kounya la m pa konnen sa pou m fè, m pa konn sa pou m fè franchman. Men kounya mesye a m rankontre ansanm avè l frè Peter, m bliye pran nimewo l pou m ta mande l, li menm ki te ka ede m tou antanke kretyen. Kounya menm m ap chache kote legliz ayisyen, m mache, m pwomennen, m pa ka jwenn legliz ayisyen men Bondye kisa la pou m tounen ankò, la m pral tounen vin dòmi ankò. Bon sa menm se bòs la. Bon sa menm se. Menm se. Ou pa kase tout tèt misye la. Ok ok. Yo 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 yo! Ey yo, ey yo, ey yo, ey yo, ey yo, ey yo, N ap pale pita. M ap rele w, n ap pale pita. Yo, genlè w pa wè kiyès k ap rele w la, frè? Rele nou rele w, men. Wè ap rele misye, misye ap bave, men. Genlè w pa wè kiyès k rele w la? fè yon bagay frè, depi lè li rele w la ou t ap fè stil la frè, m ta gentan fann tèt ou wi frè. Ou wè sa m di w la? Yo, wè w ezi frè men, se vre ke w trayi baz men, men se yon misyon nou pral ba w fè baz. Misyon? Yo, wè w ezi geto baz, misyon sa pa ki gen zam ladan l menm. Se yon misyon senp l ap ye baz. Men mesye, nou konnen m pa nan bagay sa ankò, m asepte Jezi. M pa nan bagay konsa ankò mesye. M pa ka, m pa ka fè okenn misyon pou nou ankò. Yo, ki bagay w asepte Jezi sa la menm? Paske, m jwenn se li menm sèlman k ka ban m lavi. Nan sa m t ap fè a pa gen anyen enpòtan. Se li sèlman ki ka ba w lavi? Ebyen wè, depi w pa asepte misyon sa, kòm ou di se Jezi la ki ka ba w lavi, ebyen se nou ki pral retire l la pou kounye a. W pa bezwen pè non frè. Nèg ki trayi nou, nou p ap ba l zam ankò. A yon ti misyon nòmal w ap fè. Ou p ap kenbe zam ankò. Yo, depi w asepte fè misyon an, w pa bezwen pè anyen. Men, si w pa asepte fè misyon an tou, malè pou ou tou baz. Mesye m pa nan afè misyon non. Ou wè lari legliz, ou wè jan nou wè m nan lari legliz m prale. Ou wè si w pa asepte, ou p ap deplase la. Ou pa nan fè misyon? Yo, sèvi a misye. M pa nan fè misyon. Ou pa nan misyon ankò? Ok, ok, ok mesye, di m, di m, di m, di m. Yo, misye wè kòman l ap ye. Mesye, sèl bagay m dakò men m pa nan afè zam nan m pa ladann non. Pou youn, pou moun yo pa wè m afè zam nan m pa ladann. Oh Bondye, sa m fè? Epi kòm m konnen w se yon ti malfektè a, yo, men sa w pral fè pou nou baz. De kiyès w ap pale menm? M tande w di ti malfektè. Ti malfektè konn ansanm avè w la. Sa konn nan legliz avè w la, ou konnen byen wi. Sa k ba w kòb pou w trayi baz la? Mesye, m di nou m pa nan bagay nou fòse m, nou ofri m lanmò, m asepte. Men m pa nan manyen anyen non. Paske depi n ap pale bagay moun legliz, bò isi a se yon sèl moun m konnen m konn al legliz ansanm avè l se frè James. Depi n ap vin di m ti malfektè, M pa bezwen konnen. M pa gen zanmi bò isi ankò. M pa vle non sa site nan zorèy mwen baz. Yo, se sa m ka di w baz, misyon an m pral ba w fè a, tande sa m pral di w la baz. Wè, nou pa bezwen konn non misye, efase n bezwen efase misye. Wè, ban m di w. Ou konprann non, tande sa m di a? Wè anvlòp sa m ap ba w bay bay misye l. Ki misye? Yo, malfektè a konn ansanm avè w la baz. Ki malfektè? Mesye, frè James pa malfektè non, son sèvitè Bondye l ye wi. Yo baz, sa e ou menm a frè James nou an, frè Chrisa w la ki konnen baz. Yo banm di w bagay tou baz. Pa bat pou sove lavi w. Ki bagay frè James wap vin pale la baz? Nou pa gen anpil tan baz, tande sa nap di w la baz. Wè, wap bay misye anvlòp sa pou l bay nan ofrann legliz la pou nou. Men poukisa nou pa ba li l pito? Nou te ka ba ou pou bay li wi, men fòk anvlòp la pase nan men misye. Yo men. Men baz. Pran li non baz! Oh oh! Pa fè sa oh oh! Epi wè, sirèt sa yo baz, e bat pou fè yon jan pou misye ka manje ladan yo baz. Men. Pran l! Oh oh! Yo, epi wè, jan wè m di la baz. Wè misyon an baz. Lavi ou lanmò. Ou byen jere misyon an, men wap pran lavi. Ou mal jere misyon an tou, baz, ou pou lanmò baz. Yo, sa misye ap gade dat sa menm? Mesye prazon nou bon bay frè James. Yo, sa pa regade w baz. E misyon ou pral jere, jere misyon an. Epi wè, nou ba w 2 jou pou w jere misyon sa baz. Mesye, frè James wi ki konseye m al legliz ki fè m konvèti mesye. Ok, ebyen se menm frè James sa ki fè w trèt baz la tou baz. Yo, yon sèl bagay nap di w frè, bat pou sove lavi w baz. Mesye, frè James pa fè m trayi baz non. Sèlman, li pale m de Jezi, Yo, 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 silans baz. M konvèti. Silans, w ap fè silans. Mesye, Bondye beni nou. E frè Jacky, e eskize m wi m deranje w nan konvèsasyon an, e m pa konn si w pral legliz, e tcheke m lakay la pita paske mwen bezwen w frè Jacky. Frè Jacky, tcheke m lakay la pita. Wi, 3 posiblite m prale. 3 posiblite. Frè Jim, frè Jim! Frè Jim! Frè Jim, frè Jim! Frè Jim, Bondye beni w. Bondye beni w frè Jacky. Mwen m ap pale avè w talè ou pa reponn. M manke pa kanpe la, m ap pale avè w men w pa reponn. Non, sa k pase, m ta pral legliz la jodi a, m gon ti difikilte, m p ap kapab ale. Tande, tande, tande frè Jacky. Ou konnen ou asepte Jezi deja frè Jacky? Wi. E kote mwen wè w la? Non, pandan m, e legliz la m ta prale wi, epi mesye yo rele m, y ap pale ansanm avè m. E pa anyen non, m pa nan anyen avè yo non. M pa nan anyen avè yo. Frè Jacky, ou konnen, si w te yon kote deja, m te di w sa deja, malè avèk moun ki fouye men nan charyo a e ki vire je gad dèyè. Si w asepte Jezi deja, epi ou pa ka retounen nan baz w ap fè blag ansanm avèk mesye sa yo ankò. Non, e pa nan blag. Depi w zanmi lemond, ou se lemond tou, ou se ènmi Kris la. Ok, ou pa gen dwa pou zanmi avèk yo ankò. Ou ka sa pase w sali yo paske w te nan baz la. Ok? Fè rapid paske mwen prale. Epi, se pase m pa menm salye epi yo tou rele m y ap bare m wi. M pa gen pwoblèm kanpe pale ansanm avèk yo a non, men poukisa m pase m salye w, frè Jacky, frè Jacky ou fè kòmsi w soud? Ou pa tande m, ou pa gade m menm, poukisa? Non ou pran non frè James. E pandan m ap pase epi m salye epi yo rele m bagay sa yo, sa m di w la. Men lè w t ap rele m nan bagay ou konn. E apre sa, bon m di w frè James. Men poukisa m rele w la? M gon granmoun bò lakay la ki ban m anvlòp sa m bay legliz la pou li nan ofrann. Men m gon ti difikilte m p ap ka ale, men pou w kapab bay li mwen silteplè. Eskize m, eskize m wi frè James si m deranje w. Frè Jacky. Bon, alò, m p ap kont ou non paske ou apèn asepte Jezi. Gen de bagay ke ou poko genyen. Anpil bagay tou ke ou poko konnen. Se pa pou san rezon ke m te di w, fòk ou toujou ale nan etid ke n ap fè legliz la. Lè gen fòmasyon legliz lan, fòmasyon biblik, fòk ou ale. Paske nouvo konvèti yo gen bagay ke yo poko konnen. Gen anpil bagay ke ou poko konnen tou frè m. Sa vin rann ke, e malgre lè legliz lan rive, men ban m gentan fè w konnen sa. Wi. E gen anpil moun ki souvan fè sa, yo pa ale legliz epi yo annik ba yo anvlòp, men ba yo ofrann legliz lan pou mwen. Alò, kòm ou apèn konvèti yon granmoun ba ou l, ou pran l trè byen, men m pap ka pote l legliz lan pou ou. Oh frè Jim, wè granmoun sa son granmoun ki respekte moun anpil, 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 anpil. Bib lan pa, kòman m te ka pran sa avè w pou m ta esplike w sa? Sa son gran deba w antre la. Pou m byen di w, pou m ale trè senp avè w. Ou wè, Bondye pa bezwen lajan. Non. Se Bondye ki ba nou lajan. Li pa bezwen lajan nan men nou. Ou wè lè yo fè ofrann legliz, se nou menm ki fè ofrann pou nesesite legliz lan. Legliz la bezwen achte mikwo, dè enstriman, chèz, eksetera pou nou fè kay Bondye a bèl. Men Bondye se pa ofrann lan ke l bezwen. Premyèman, Bondye bezwen nanm. Ou wè lè yon moun ban m ofrann pou m bay legliz, m di non, se li menm ki pou ale. Ok? Se pa kòb lan Bondye bezwen, men Bondye bezwen kè moun nan, nanm nan. Se li menm Bondye bezwen pou sove. Kòb lan se nou menm ki fè ofrann legliz lan pou nou regle bagay legliz lan. Ok? Se sa k fè, w ap wè nan legliz lan kòman nou fonksyone, nou fè ofrann se lè sèvis lan fini. Yon moun ki vin legliz lan, ou santi w beni, e ou Bondye mete sou kè w pou bay ofrann, ou bay li. Se sa k fè nou fè ofrann, se lè sèvis lan tèmine, nou fin preche, nou fè ofrann. Ok? W ap di moun nan, w ap tounen kòb la ba li. W ap di moun nan se pa kòb lan Bondye bezwen. Ok? Bondye bezwen nanm li dabò, li pral legliz, l ap asepte Jezi kòm sovè l, epi l ap pote ofrann. Lè sa, ofrann lan ap fè Bondye plezi. Sa vin rann ke nan legliz de nos jours, ou konn wè moun nan sot fè règ peche, li tonbe nan tout vye bagay sal li, epi li vin legliz, li pot ofrann vini. Ou wè ofrann sa yo, se toujou pou fè moun legliz, m te ka di w se pou pastè al pote l, men l pa pote ofrann sa pou Bondye. Paske wè mwen menm ki legliz lan, si mwen nan kont avèk yon frè m legliz lan, Mwen pote ofrann ale, Bondye pa resevwa ofrann sa. Mwen sipoze al mande frè m nan padon avan pou mwen vin fè ofrann. W ap di granmoun nan, se pa kòb la Bondye bezwen. Sinon li pral legliz lan, li pral ofri Bondye nanm li. Se nanm nan Bondye bezwen. Bondye pa nesesite kòb frè Jacques. Okontrè se Bondye ki ba nou lajan. Ok, li pa nesesite lajan. Pwochèn fwa lè yon moun ba ou anvlòp pou bay legliz pou li di se li menm ki pou ale. E answit, mwen pa pastè legliz la. Mwen se yon senp sèvitè. E m panse si se pastè ou te jwenn ou te ba l anvlòp la tou se sa wè m di w lan se li menm li t ap di w. Ok, se kè moun nan Bondye bezwen, nanm nan l bezwen pou sove. Men se pa lajan. Lajan se nou menm ki itilize l legliz lan, m redi w sa ankò pou n fè legliz lan bèl. Ok, w ap retounen kòb la bay sèvitè a. Di l se li menm ki pou ale legliz lan pou l bay li. Nou pa bezwen lajan, dakò? Ebyen, pa gen pwoblèm non frè James. Pwochènman m espere ke w pa fè erè a. Ok, epi de bagay m ap motive w ke pa fè bank avèk bann mesye sa yo anba ankò, dakò? Non, non, m p ap fè sa. M ap priye Bondye m pa wè yo nan wout ankò menm. Remèt li kòb lan pou al legliz lan frè Jacques. Antouka frè James, kòm granmoun nan deja fè erè a, li bon mwen. I fè erè l bon mwen, m fè erè tou m pran l. Prann mwen, bay li mwen. M pap fè sa ankò aprè de jodi a. Fè sa pou mwen frè James, silteplè. Non, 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 frè Jacques. M deja ba w verite a, m pa kab kondane verite a ankò. M di w sa pa bon. Plizyè moun konn fè m sa deja, m pa asepte. Dakò? Plizyè moun, e pa fè l, pa pote l legliz lan. Se kòmsi w pote l pou nou. Men, se kòmsi se moun nan pou ale. Ou pa bezwen pote anvlòp la legliz lan. Retounen l ba li, oke? Lè legliz lan rive, frè Jacques, fò w ale legliz, dakò? M pa renmen lè w pa ale legliz konsa. Ou pa nouri nanm ou, frè Jacques. Fòk ou ale. Legliz la deja rive sou mwen. Retounen anvlòp la bay mèt li, frè Jacques. Pa gen pwoblèm, frè James, pa gen pwoblèm. Dakò. Jezi se tout bagay pou mwen, lapè, lajwa, lavi. Kèt mesye, sa m pral fè la mesye? Frè James pa pran anvlòp la. Bon, malgre m di l se yon granmoun, li pa pran l. Monchè, nèg sa yo ban m gwo presyon la mesye. E nèg sa yo pa presyon, nèg yo gen konnen yo gen manch. Mesye, sa m pral fè? Waw, gade menm sirèt la m bliye ba li. Hein, sa m pral fè nan ka sa la, Jezi Letènèl? Malgre m di frè James se yon granmoun ki bon moun, li pa dakò pran l. Mesye, sa m pral fè la? Nèg yo ban m gwo. Mezanmi jan nèg sa yo frajil. Frè di m pa pran anvlòp la. Bon bagay yo tèlman frajil menm sirèt la m pa gentan ba li. Sa m ap fè? M ap tounen avè anvlòp la, m ap tounen avè sirèt. Sirèt la m ap voye l ba li lakay li. Fò m ba li l kanmenm. Sinon nèg yo ap tiye m. Jan bagay sa yo frajil la mesye. Nèg la gentan kenbe m nan kòlèt bagay. Ayy m pa mouri papa. M ale kote li pou byenfè e li ban mwen yo toujou. Li voye solèy ak lapli, li ban nou rekòlt avèk fwi. Solèy, lapli, rekòlt ak fwi, li renmen. Jezi se tout bagay pou mwen, mwen va rete fidèl. Li si fidèl pou mwen toujou, mwen pa kapab bliye. Lè m ap swiv. Hallelujah. Antouka sè m ap chita la m pap deplase. E fòk mwen jwenn yon bon moun ki pou ede m pou m jwenn yon kote pou m dòmi aswè a. M pap dòmi nan vye kay sa. M pap tounen nan vye kay sa ankò. Mwen vle w leve ale. Mwen gen yon misyon pou ou pou w ale Repiblik Dominikèn. Lè w rive lakay ou mèt ale. Leve ale. Leve ale Djouna. Ale Djouna. Brèf, pou sa m rele w lan se paske m vin isi, se yon misyon Bondye voye m nan yon misyon. Donk, men m pa gen kote kòmsi pou m ta ale ni pou m ta fè l a distans. Èske sa p ap deranje w si m ta fè l lakay ou? Ah, Kòman? Ou vin isi ou pa gen pyès kote, sa vle di ou pa gen pyès moun isi menm? Non, se jis Bondye voye m, m panse ke si l voye m l ap ede m kanmenm. Donk w ap viv pou kò w? Non, m ap viv a mari m, men Bondye sa bon Bondye dezòd pou l annik voye w nan yon peyi epi ou pa gen pyès moun nan yon peyi. Oh. Epi tou, dèfwa lè m pa sòti m al travay, epi tou nan kay la pou kò m. M pou kont mwen nan kay la. Antouka m renmen w cheri, ou konnen se tou m poko ap konvèti paske m poko ka blo afè bal mwen yo, ti pisin mwen yo. Ou konnen. Men sa pa gen lavi ladann. An, plezi an enpòtan sèvant. Ok cheri mwen ap tann ou. Djouna, m gon kesyon pou ou. Wi madam Alicia. Èske w rekonèt ti dam ki te vin la aprè a? Ti dam nan m te chita avè l la sou kanape a, m panse w te la. Ou pa gade ti dam ki te sèvi diven an? Ok, li menm. Men non, se premye fwa m wè yon vizaj konsa nan vi m. Sa gen gen pwoblèm? Premye fwa w wè l, ou pa rekonèt li? Non. Yow fòk ta la baz. Ah m di w fòk ou ta la menn. Sak pase ou gen 2 bèl ti bitch nan box ou menn. Fòw ta vin avè yo papa. Fòw ta vin avè yo menn. Oh aprè mwen jan min ap sa baw de plezi nan telefòn ou yo. Ya menn. Pwogram nan 11 è menn, 11 è. Ya menn. Se janm di w lan. Li ok. Hey! Mesye! Yo, eskize m, m gon demwazèl ki rele m nan men. Talè n ap pale, n ap fin jere sa. Ok. Voilà. Ou se ayisyen, pa vre? Ya, m se ayisyen. Ouh, mèsi Jezi. Men poukwa? Pa gen la. Non, ok. Kòman w ye? Ou anfòm? Ya, m anfòm, e ou menm? Dakò. M wè w ap pase la, m pa konn si m deranje w non. Non, se nan telefòn ke m t ap pale, but sa m t ap pale a pa t tèlman enpòtan. Ou ka di m sa w genyen, cheri? Ok. Men si te ka peye w kote m t ap fè m byen. Se sa m t ap di w la. Pa gen pwoblèm. Eskize m wi, m wè w ap pase la ou konnen m pa rekonèt ou, fò w vin chita kote m. Donk non pa m se Sè Djouna, e ou menm, kòman w rele? Ok. Non pa m se Wesley. Ok, anchante Wesley. Anchante Djouna. Alò, se yon enfòmasyon m t ap mande w wi, paske chak lè moun, chak moun ki pase la, yo pa ayisyen, chak sa m di yo pa tande m, yo vrèman pa tande sa m di. Ou konnen m fenk vin isi, m pa pale lang lan. Se kòmsi se Bondye ki voye w nan wout mwen la, sou wout mwen la, paske yon, èske w pa konnen si kote gen yon legliz ayisyen nan zòn nan la? Yo di m tou pre an men m pa, m mache m vrèman vre m mache m mande m pa ka jwenn kote an, èske w pa konnen silvouplè? Donk malgre m ap mande w sèvis ki pa merite m, pou ta mennen m ladan l silvouplè, si sa p ap deranje w. Se ayisyen ayisyen. Waw! Legliz ayisyen. Wi silvouplè. Men tou, ou a tout malèt sa yo, legliz la ou pral avè yo? Wi, si m jwenn li wi. Men sak pase konsa, poukisa legliz la ou pral avèk malèt la, ou pa gen kay? Anfèt, m nan yon moman trè difisil e poutèt sa m ap chache yon legliz pou m pou m kapab ale. Dabò m se yon kretyèn. M panse ke pwoblèm mwen ye an sèl, kòmsi m te kab di sèl legliz la ki te ka ede m nan sa. Lè ou di m ou gen pwoblèm nan, men m panse ke tout pwoblèm ayisyen se pou yon lòt ayisyen li ye. Wi vrèman, men konnen legliz la te kapab ede m plis paske nan moman ke m ye a la sèl e sèl sa, e sèl espwa sa ke m gen la. Donk. Men sa p ap deranje w, pa di ke m sou moun, but sa p ap deranje w. Non, non! Paske ou t ap pase la mwen menm, sa p ap deranje m sa. Pou di m pwoblèm ou genyen, tou sa. Bon, mwen se yon jèn ki soti Ayiti, m pa gen pèsòn isi. Alò m ka di, m ka gen fanmi ke m pa rekonèt isi, men m mèt di se pou kò m mwen ye. M pa gen fanmi isi. Donk m ka di konsa m se yon moun lage konsa, sèlman Bondye k ap veye m isi. La m lage. Kèt mesye gad yon ti dirisan pay mesye. Deja ap dòmi pou kòm lakay la. Gad ti manzè an al dòmi ansanm avèm. Tap byen dòmi mesye. Mete m deyò. Donk yè swa byen ta l mete m deyò. La rive mete m deyò lakay li. Epi se nan yon vye kay pi ba la m dòmi. Oh! Wi. Yon vye kay? Nan yon vye kay yo fèk ap fè but m oblije alonje m paske m pat gen kote pou m te ale. Men kijan w fè dòmi jan si danjere? Bondye ap pwoteje m, m panse sa. Paske m dòmi, m leve, e sa fè m leve m jodi a la, m di fòk mwen jwenn yon moun ki pou refere m kote legliz lan ye pou m ka ale. Paske m pa santi m te kapab rete nan lari ankò. Boul bagay legliz sa cheri, legliz la lwen anpil men. Serye? Epi moun nan di m konsa legliz la pa twò lwen bò isit la non. Waw Pou legliz ayisyen an menm Ou son bèl timoun M panse ke sa pap deranje m pou m te ka ede w Anfèt M pa rete trè lwen la Alò M wè w son bèl timoun Sa pap deranje w si m mete w dòmi lakay la? Lakay ou? Wi. Li deja fin ta, m ap mennen w lakay la. M gen pou m soti, demen si Dye ve m a mennen w legliz la. Men pa okipe moun okenn moun k ap di w ke legliz sa pre, sesi, sela. Men non, w ap peye yon kous machin ou 2 kous pou al nan legliz sa. Ah, pa gen pwoblèm non mesye. Mèsi dèske w te chwazi ede m. Donk, mèsi anpil pou èd ou. Oh, pa bezwen remèsye m cheri, pa gen pwoblèm. Ok, mèsi anpil. Se nòmal pou m ede w nan tout bagay. Ou se Ayisyen, m se Ayisyen. Si m te gen pwoblèm tou, ou te ka ede m. Bon, mèsi anpil wi dèske w chwazi ede m. Oh, koukou, pa bezwen remèsye m, koukou. Dakò, mèsi. poze w yon kesyon wi. Sa ankò? A kiyès w viv? Eskize wi pou kesyon paske ou konnen premye fwa m rankontre w but m pa ta swete pou sa tande gason. Anfèt, m ap viv pou kò m. Pou kò w? Ou pa gen yon frè w, yon zanmi w, yon sè w? Yon manman w? Non. M ap fèmen kay pou kò m. M peye l lòk. Men ou pa konn al vizite legliz tou? Legliz? Non, m pa konn al vizite bagay sa yo.